Kòmsi ou pa wè manzè son bitch li ye. Bitch, sa misye gen la, apa w fistre, ou fistre, pou yon ti bitch, ou vle tire. On fanm m tèlman renmen menn, m apèn rele l m pa ka jwenn li menn. Sa t dwe pase konsa menm? Shit, ban m ekri manzè pito. Shit, m pa ka jwenn Kati non menn. Fanm m tèlman renmen an menn. Yo, yo. Oh, oh, baz pa menn. Sa k gen la menn? Ah, ou konnen nèg poze menn. Pale m de ou menn. Ah, ou konnen kèk bagay ki sot pase lòt bò a la, m esplike w menn. Anben, esplike m baz. Talè a la m sot jwenn yon ti lady sou wout mwen la menn. Ah, m p ap ba w manti, ou konn nèg Shake John. Nèg byen pase! Ah, ou konnen. An palan de sa, fò w konn kiyès wi. Oh, esplike m monchè. Kati menn. Rete! Ki Kati? Kati menn, ou konn gen de Kati nan zòn nan? Eh, sa w di menn? Di m sa w genyen menn. Non, ase non. Kati e mennaj mwen li ye menn. Ah monchè, e pa vre. E pa vre monchè, pa fè yon bagay konsa monchè. Antouka m ale menn. Toto kouraj, m ap pran dezyèm kou.